Antouka, medam e mesye, nou di bonswa e byenveni sur l'antenne. Et vous êtes en direct, mesdames et messieurs, sur Radio Paw la, NG Galaxy, sou chèn televizyon paw la, NG Galaxy. E non pa m se Ernest, e se yon plezi pou nou kapab fè yon ti koze ansanm avèk ou apremidi an. E paske sa mesaj m ta vle pote pou nou antanke tout Ayisyen, pèp ayisyen an menm, m ta vle ke pou nou tout ka vini pou nou fè yon chèn ansanm e pou nou kapab travay ansanm pou nou youn kapab sipòte lòt. Anpil fwa, Ayisyen gen dwa di monchè m pap sipòte Ayisyen, konprann, e petèt gon Ayisyen ki te ka fè yon bagay ki pa t fè yo plezi, e akoz de sa yo oblije kondane tout lòt Ayisyen. E dabò, ou pa ka chwazi kondane tout lòt Ayisyen. E dayè menm la ou poko sipòte m. Kounye a, si w te sipòte m deja, ke sa m te di m ap fè a, ke m pa fè l, ou gon rezon pou pa sipòte mwen menm. Men se pa tout Ayisyen pou mete nan menm baskèt. So, sa vle di ke m ta vle mete mesaj sa pou nou tout nèt k ap gade m la. An nou travay ansanm. Lè se yon Ayisyen k ap fè yon bagay, an nou met men ansanm pou n travay. Kit se aletranje, sitou isit Ozetazini, oudimwens kit se te ann Ayiti, Lafrans, Kanada, kèlkeswa kote yo ye a. Kounye a la, m konnen gen anpil Ayisyen tou ki Chili, ki gen dwa ap gade m la tou. E m ta vle nou tout nèt mete zèpòl nou ansanm pou n travay. Paske menm jan l di nan drapo a, union fait la force. Ok, union fait la force, sa vle di fò nou travay ansanm pou nou met tèt nou ansanm. Gen de fwa, lè nou kapab ede yon moun, sipòte yon moun, nou pa bezwen met nan tèt nou moun nan ap vin sipòte nou. Ok, se pa sa ki lesansyèl. Men sa ki lesansyèl, si moun nan vin fè siksè nan vi l, se yon Ayisyen li ye, pa kont, kèlkeswa jan l ta voye, ann di pa egzanp, yon Ayisyen k ap viv swa isit Ozetazini oudimwens Kanada oubyen Lafrans, ki ta voye yon kòb anba ann Ayiti oubyen manje kèlkonk, oubyen pèpè kankou n di l la, oubyen yon machin, sa vle di se yon bagay k ap itil nenpòt moun nan kominote a. Men si nou youn pa sipòte lòt, li gen dwa pa janm ka fè sa. Petèt li gen dwa pa sipòte w dirèkteman, men endirèkteman l sipòte w. Sa vle di fòk nou vini pou n travay ansanm antanke Ayisyen. E m swete nou tout ki jwenn mesaj sa, please, ann nou youn sipòte lòt. Depi w wè se Ayisyen k ap fè yon travay, kit pa fè l dèske nou konnen yo pral ede nou demen, men ann nou tout travay ansanm. Se konsa moun jwif yo fè l, se konsa anpil lòt nasyon fè l, se konsa Kiben yo fè l. So ann nou travay kole zèpòl nou. Lè se yon Ayisyen ki deja la, k ap fè yon travay, ann nou tout met men ansanm pito pou nou pataje sa ansanm e pou nou kapab travay ansanm avèk li. Pa gade sou sa l pral fè pou nou, men ann gade ke nou gon moun menm jan avèk nou, ki sanble avèk nou, ki pale menm langaj avèk nou, ki konn menm mès nou, menm defo nou, pou ka kominike ansanm avèk nou. Se yon plezi pou nou te gen ansanm avèk nou. Rete branche, se te yon plezi. Pase bòn jounen. Pa!